Jounen lendi 6 fevriye 2023, nou twouve nou nan Miragwàn, notaman nan pakè de Miragwàn nan, w ap gade la. Nou an prezans komisè Muscadin, le commissaire du gouvernement et un militaire en civil, Napoléon Bonaparte. Epi, m enpresyone, mesye le commissaire, lè m vin la, m akonpanye de komisè Tigwav la, mèt Pierre Elot Paul, m wè w ap travay. Moun yo gen yon pèsepsyon, yo panse ke se nan lari a w rete tout lasent jounen, poutan se dosye m wè w ap distribiye, se dosye w ap siyen. Kòman w ye, komisè Muscadin? Bò kote pa m, tout bagay byen, tout bagay anfòm. Bò kote moun Miragwàn mwen yo, moun nan Nip mwen yo, tout bagay byen, tout bagay anfòm. Nou la, n ap batay jou e nwit pou yo. W ap travay la? Wi, nou nan biwo. Ou gen lè ou fè biwo, ou gen lè ou fè lari, ou nan lari an. Nou nan lari depi 2 zè di maten, soti nan lari, nou pase nan imigrasyon an, nou tante mete règ, epi nou vin la, nou fè biwo, n ap kite biwo n a 4 è. Si defo nou ka kite a 3 zè tou, pou nou rantre lakay nou, pou nou fè yon ti dòmi, epi pou nou repran lari ankò. Ou se yon sèvitè? Wi, mwen la pou m sèvi nasyon an. Ou dwe pase nan biwo imigrasyon an pou mete lòd, Ya, m pase nan biwo imigrasyon an paske gen, anfen, gen patizanri, gen zanmitay, chak otorite tyen aske yo vin avèk ti mennaj yo, ti madanm yo, alòske moun ki dòmi pandan 2, 3 jou yo pa ka fache. Donk direktè imigrasyon an swa, bon, li de bòn fwa, li de bòn fwa, e li pa gen ase de, m ta kapab di, De bra. De bra, pou ke li repouse nèg sa yo. Donk mwen menm, m te debake nan biwo imigrasyon an, mwen entime polisye m yo lòd, pa pran lòd nan men okenn nèg ki swadizan di yo se otorite, y ap vin la avèk moun, y ap pase, y ap fè patizanri, y ap fè favoritis. Ou konnen moun Tigwav se la yo vin fè paspò yo? Tout Tigwav, Gran Gwav, Kafou, Lewogàn, Aken, e menm moun ki soti Okay, Jakmèl, se la yo desann. Lè moun Tigwav yo dòmi sou lakou an, ou pwoteje yo, ou ba yo yon ti espas pou yo dòmi? Non, non sèlman yo dòmi, mwen menm tou mwen pase se dè 2, 3 zè di maten pou m sekirize yo, e pou ke anyen pa rive yo. E mwen m di w byen, menm si m pa t pase sekirize yo, E afè ti vòlè a zam pap vin la vin pran chans atake pèsonn. Yo konnen sa k rezève pou yo. Ou konn moun Tigwav gen yon apresyasyon pou ou? Wi, m konn sa. E m renmen yo anpil tou. Ou renmen yo anpil tou? M renmen yo anpil tou. E kisa n ap fè pou moun Tigwav, pou tout moun ki nan rejyon dè Palm nan, Lewogàn, Gran Gwav, Tigwav, ki vin fè paspò yo la? Èske ou pa ta ka bay moun sa yo yon sòt, m pa konnen, pèmèt ke yo pase? Moun yo tèlman anpil nan men direktè imigrasyon an, moun yo vide an mas. Nou tante mete l pa òd alfabetik de fason ke pou ke nou kapab favorize yo. Men, sof ke anpil ladan yo, menm kantèske lè moun nan se se li ye, e se ta te li ye, li tyen aske fòk li pase jounen a. Fòk moun yo aprann respekte lòd la. Lòd la se ke se premye jounen di a se A, B e C avèk lòt lèt yo. Donk fòk moun lèt yo mete a se yo pou pase. Se sa nou di, se sa direktè imigrasyon an di, se sou sa ke nou vle antann. Mwen antre 2 pakè yo, pakè de Miragwàn e pakè de Petit Goâve, gen yon armoni e gen yon sòt de despri dekip. M te wè se bèl akolad ki sot gen antre ou menm e komisè Eliot. Komisè Muscadin avèk komisè Eliot, se 2 zèl yon sèl zwazo, nou travay de konsè. Lè gen yon alèt pou ban mwen, li ban mwen l. Lè gen yon alèt pou m ba li, li ban mwen l. Se yon fran kolaboratè, se yon pwòch kolaboratè, n ap travay de konsè. Ou sanble se yon moun ki sansib? E wi, m sansib anpil paske m renmen moun. M renmen moun, m pa renmen kote moun ap soufri. E m pa vle moun k ap fè moun soufri bò kote pa m. Ou se yon imanis? Non, m pa jounalis. Ou se yon imanis? Wi, wi, egzakteman. Wi, m se yon imanis. Dèfwa yo wè komisè Muscadin kòm yon komisè de polis, donk pou prezans ou sou tèren an, kòman w konprann sa? Pafwa ou oblije met kostim nan atè pou w pran galil ou, pou w pran lari a pou w al trake vakabon yo. Paske gen vakabon ou pa voye lapolisye yo al atake yo. Se mwen ki pou debake an pèsòn. Paske m pa bezwen moun vin di m. Paske nèg isit mechan anpil. Paske ban m ba l ou. Ou ka bay wallet sou machin la k ap soti Pòtoprens. Yo di w tèl koulè machin, tèl koulè machin gen tèl nèg anndan l. Lè w parèt, ou ka voye yon bakòp lapolis al arete l. E bon, anfen, yon kout je bay, yon kout dwèt bay, machin nan ale. Non. Paske mwen menm, moun yo, lè w ban m yon wallet mwen menm, lè se mwen ki debake, sa menm fè a m ap fè l kanmenm. Donk, bandi a p ap echape. Sof ke li te gentan desann nan wout. Donk, m ap travay 24 sou 24, au jour le jour, 7 jou sou 7. Ou gen ekip pa w k ap travay, komisarya gen ekip pa l, kòman relasyon an ye? Relasyon nou, se de zèl yon sèl zwazo, ant lapolis Nip e le pakè. Men m gen ekip pa m nan la a, polisye pa m yo ki kanpe la a, si w gade byen, nou kanpe 24 sou 24, nou kanpe djanm, nou tout kote, nou pa pè anyen, sa pè sa krent. Dèfwa gen moun ki wè komisè Muscadin kòm gen moun ki pale de asasen, ki pale de kriminèl, kòman w konprann reyaksyon moun sa yo? Komisè Muscadin pa konn tiye men. Komisè Muscadin brize obstak. Lè w tiye se paske pa egzanp ou se jounalis. Si w pale m mal, si m arive asasine w, lè sa a ou ka di komisè a tiye. Yon nèg m gen pwoblèm fanm avèk li, m vini m tiye nèg la, lè sa a ou ka di komisè a tiye. Men yon nèg k ap nwi nasyon an, w ap tande m se yon obstak pou peyi a. Donk lè sa a ou brize l. Donk komisè gouvènman yo pa konn tiye. Komisè gouvènman yo brize yon obstak. Donk si jodi a la a, m gen yon kominote ki gen prèske 10 000 moun k ap viv Miragwàn, m p ap kite 5 nèg vin fè yo kouri kite kay yo, vin fè yo fèmen magazen yo. Non, m ap kanpe anfas nèg sa yo. Donk m ap debarase entrus sa yo de vil pa m nan, de jiridiksyon pa m nan. Gen moun ki te ka di ou te ka arete yo, voye yo nan asiz kriminèl. W ap arete yo si e sèlman si, w ap tande m, yo pa gen zam nan men yo. Yon ti mesye ki gen wòch, k ap voye wòch sou moun, k ap fè moun kouri, ou ka toujou arete yo. Men yon nèg ki gen zam nan men l k ap tiye yon popilasyon, k ap kidnape, k ap fè teworis, nèg sa yo se de kamikaz yo ye. Pa gen peyi nan mond lan k ap aksepte yo. Donk sa k ap pase Ayiti a la fòk gen yon bra de fè. Fòk gen yon moun ki pou di non. Fòk gen yon moun ki pou kanpe anfas nèg yo, ki pou kanpe goumen ak nèg yo, ki pou chase nèg yo. Sinon, ou menm ki la kòm jounalis, lè w sot la, ou p ap gen garanti ke w ap antre lakay ou. Donk, aswè a la, m garanti w mèt dòmi nan nenpòt bò lari Miragwàn. Se te sitirans ki te gen nan, gen sitirans ki gen nan peyi a, ki fè ke bagay k ap pase, dwòl yo ap pase? Twòp lese ale. Twòp lese ale, nèg isit, pa egzanp la, y ap pran pòz imanis yo, yo bliye si kolera touye yon pakèt moun, yo bliye si sida touye yon pakèt moun, yo bliye si 12 janvye touye yon pakèt moun, yo bliye si 11, si tranblemanntè touye yon pakèt moun. E tout moun sa yo ki mouri a se dè inosan. Donk jodi a, chak fwa yon vakabon mouri, w ap tande m, gen moun ki gen pwoblèm. Men yo fèk kare gen pwoblèm nan Nip lan, paske Nip lan ap rete yon simtyè pou nèg yo. Kounye a ki garanti moun nan Nip, lòt zòn ki avwazine yo tankou Peti Gwav, nan sid, ki garanti moun sa yo genyen lè y ap pase Miragwàn? Garanti yo genyen se ke yo ka dòmi la. Machin yo mèt an pàn, yo mèt chita nan machin nan, yo dòmi. E garanti yo genyen, moun nan Nip pa m yo genyen, si yo rive mache mango, vòlè atake yo, lè yo rele m m ap vini. Mache mango, mache mango e Tigwav wi. Wi m konnen Tigwav li ye. Men fò w pa bliye, majorite machin k ap pase a se machin moun Miragwàn mwen yo. Lè yo, nèg mache mango yo mete barikad yo atè a la. Depi se pou pwoteksyon, pa gen limit. Non, m pa gen limit. Depi se pou sèvi nasyon an, m pa gen limit. Paske moun vakabon mache mango yo bloke a yo, se pa moun Tigwav ak moun Miragwàn yo ye. Se moun ki sot Okay ki sot Jeremi. Se moun ki petèt sot Pòdepè ki prale nan gran sid la, ki pral wè fanmi yo, swa an touris oubyen bagay kèlkonk. Donk. Te gen nèg ki t ap kase kab wi, kab Natcom wi. E nèg sa yo nou chase pi fò. Nou chase pi fò ladan yo, e dènye grenn nan li di kote de Sendomeng. Nou gen non yo, nou gen prenon yo, n ap tcheke nèg yo. Ok? Donk, e pwoblèm ensekirite a, èske l pa lye ak lame a k te kraze a tou? Bon, sa ka toujou yon faktè ladan l. Men, malgre lame a te kraze, te toujou genyen sa k rele moun te toujou te ka mache. Men se paske gen yon laksis bò kot nèg yo, nèg yo, lè w arete yon bandi jodi a la, demen maten yon chèf pase dèyè w, li mande w pou w lage l. Menm si sa pa ka fèt nan jiridiksyon pa m non mwen menm. M pa p arete yon vakabon, yon nèg ki gen zam nan men k ap tiye moun, yon nèg pa ka vin devan m la ou mande m pou m lage l. Si w vin la ou mande m pou m lage l, fò w ta dakò pran plas li. Gen yon kesyon moun Tigwav m ta kapab di pito ke se sou li, pou relasyon komisè Muscadin avèk ansyen polisye Jerry Archange Leconte. E kiyès? Jerry Archange Leconte. Paske anpil fwa l prezante komisè Muscadin kòm moun k ap pwoteje l. Li kapab toujou di sa, okontrè li te menm rele m, li di misye detache avèk mwen. Men podyab, Jerry Leconte se yon nèg ke m kwaze 2 fwa nan vi m. M te kwaze l yon fwa Batiz la, lòt fwa se pandan m t ap travèse yon gaz, m te kwaze avèk misye, nou te pale. Tou senpleman. Donk, pa gen relasyon? Jamè. Pa t janm gen relasyon. Mwen se nèg Okay, men sof ke li te di m li te polisye, li te konn travay Okay kòm udmo. Lè sa a m te elèv lekòl mwen menm, m te nan fakilte. Epòk ke l te travay Okay yo. Donk, si m gen yon relasyon avèk li, se petèt jou n te kwaze, n te pale a, avèk jou ke mwen menm m te kwaze, m t ap travèse gaz la. E pou nou tèmine, komisè, ki pèsepsyon moun ann Ayiti gen de ou, notaman moun Miragwàn w ap sèvi a? Ki pèsepsyon, kòman yo wè ou? E yo wè m kòm yon nèg k ap mete lòd, yo wè m kòm yon nèg ki pa nan favoritis, yo wè m kòm yon nèg ki pa vin tcheke ni ti fanm, ni ti mennaj. E m vini pou m sèvi nasyon an, mwen vini pou m sèvi Leta a, mwen vini pou m sèvi moun yo. Ou konnen fanm renmen nèg ki sevè. Anpil fanm renmen w wi. Yo ka toujou renmen nèg ki sevè, men m wè nèg defini nan nip. La a pou w di konsa ke men ki bò w konn komisè Muscadin gon ti mennaj. Sinon yo ta pran w deja. Yo ta pran m deja. M pa manje nan men nèg yo, m pa bwè nan men nèg yo. Mwen vin la, mwen se yon sòlda, mwen vin travay pou kominote a. Mwen vin fasilite tout moun ka pase nan nip. Mwen vin fasilite komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo, elèv lekòl yo, jounalis, avoka, tout moun nèt nan site a, pou ke menm si yo ta dòmi ak pòt yo ouvè, pou yo pa enfekte. Lè w pale de NIP la, l ap tounen simetyè pou mesye yo, donk se pou moun k ap fè sa. Sa k pa bon non. Moun ki de byen yo kapab mache san pwoblèm nan NIP. Ti mesye bandi yo, bandi yo, asasen yo, kriminèl yo. Nèg k ap tiye moun yo, nèg k ap ravisè yo, k ap ravise nèg a Pòtoprens yo. Donk NIP la se yon simtyè li ye pou yo. E se si fòk tout peyi a transfòme an simtyè pou nèg sa yo. Si tout peyi a pa transfòme an simtyè pou nèg sa yo, m garanti w, e jan w wè moun Matisan ap kouri a, moun Pènye ap kouri a, ou menm w ap fini pa kouri yon jou. Antouka, mèsi. Moun Chalon remèsye w tou. Mèsi, m renmen yo anpil e yo renmen m anpil tou. Se yon bon jounen, yon bòn jounen de travay. M wè w sichaje la. Mèsi anpil. Se siyen, moun ka vin kote w, eksetera. Donk, ou nan biwo w, gen lè ou nan lari, gen lè w ap veye sou popilasyon an. Tout kote nèt. On pè de fami. Nou tout kote nèt, nou se yon touch a tou, nou touche tou lè jan. Ou te nan ti tèt zen, komisè. Mèsi. Ok. M kontan avèk nou. Ok, pa gen pwoblèm. Thank you.